La paix et la grâce du Seigneur soient avec vous tous. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen salye nou nan non Sovè nou an. E chak zanmi abòne nou yo. Se avèk anpil jwa wi pou nou antre lakay ou. E nan lè sa pou nou kapab pataje pawòl Bondye avèk ou. Mes bien-aimés, se gwoup Backup par la foi ki antre lakay ou. Gwoup priyè Backup par la foi, li toujou la, mes bien-aimés, e pou li kapab ede ou avanse. Nou salye chak zanmi, nou salye chak frè, chak sè, e nou salye lemond. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E mes bien-aimés, jodi an, e mwen vini pou mwen pale ou de yon sèl moun, yon sèl non. E non sa a ki se Jezi de Nazarèt. E non sa a, le pli souvan, se youn nan non nou tande tout kote moun ap pale de li menm. Men konsa tou, gen anpil moun k ap pale de Jezi, men ki vrèman pa fè travay ke Bondye ba yo fè a. Jezi sa a m ap pale a, mes bien-aimés, Jésus admirable, Jésus agneau de Dieu a, l'Alpha et l'Oméga, chef de toute nation, Jésus. Jésus, wi, mes bien-aimés. Chef de toute domination et de toute autorité, Jésus. Ebyen, mes bien-aimés, nan moman sa, e n ap pale ou de non sa, kèlkeswa kote ou ye, kote w ap tande, kèlkeswa kote w ap gade videyo sa, e nou vin pale ou de non sa. E lè n ap gade nan liv sa, e ki se liv Jan, nan Jan chapitre 14, mes bien-aimés, nan vèsè 6 la, kote ke l ap pale nou, Jezi m ap pale w la, li di, Jezi pitit Bondye a wi. Jezi reponn li, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Pèsòn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen. Jezi wi, mes bien-aimés. Jezi se li menm ki chemen an. Se Jezi ki verite a. Se Jezi ki bay lavi. Pèsòn pa ka al jwenn Papa a. Mes bien-aimés, pèsòn pa ka al jwenn Papa a non, si l pa pase pa li menm. E kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande, kesyon m ap poze w, èske pandan non Jezi sa a li nan bouch ou, men èske w fè travay ou? Èske pandan non Jezi sa a nan bouch ou, pandan w ap chante, pandan w ap adore, w ap fè tout bagay, men èske w fè travay ou? Mes bien-aimés, èske w fè travay ou? E Jezi sa a, kèlkeswa jan sa ye, nou konnen li di gade, li gen yon randevou, e randevou a, li gen pou l retounen. Nan retounen sa a, mes bien-aimés, se sa k fè mwen menm avè w nou pa ka dòmi. Mwen menm avè w nou pa ka dòmi. Mwen menm avèk ou, mes bien-aimés, nou dwe priye ansanm. Mwen menm avè w nou pa ka separe. Nou dwe gen yon sèl desizyon. Nou dwe met tèt nou ansanm pou nou travay, paske nou gen yon randevou. Kèlkeswa jan sa ye, nou gen pou n wè l nan syèl, mes bien-aimés. Nou gen pou n wè l nan syèl. Nou gen pou n wè l fas a fas. Nou gen pou n al gade mak klou yo. Nou pral gade l. Amèn. Alelouya. Se sa k fè mwen menm avè w, mes bien-aimés, nou pa ka separe non. Nou pa ka preche yon levanjil e youn pa ka konprann lòt non. Se mete tèt nou ansanm. Lè nou mete tèt nou ansanm, mes bien-aimés, n ap bay yon bon travay. Paske, lè n ap gade nan pawòl sa a vrèman, se yon pawòl ki trè fò. Gloire à Dieu. Lè n ap gade nan Jan chapitre 14 la, n ap gade vèsè 9 la. E kote l ap di, se mwen menm ki pòt la. M pa konn si w konprann. Hein? M pa konn si w konprann non. Hein? Jezi reponn li. Eskize. Pandan Filip pral di konsa, Senyè, montre nou Papa a. Pandan Filip pral di, Senyè, montre nou Papa a. Se sa ase nou bezwen. Epi kote Jezi pral reponn li nan vèsè 9 la, Depi tout tan sa a mwen la avèk nou, Filip, ou poko konnen m toujou? Moun ki wè m, li wè Papa a. Moun ki wè m, se sa wi. Moun ki wè m, li wè Papa a. Se sa k fè, kèlkeswa jan sa ye, se pou n travay, mes bien-aimés, pou n kapab rankontre Jezi. Se pou nou travay. Se pou nou travay, pou nou mete men ansanm. Pou nou kapab wè Jezi. Yo te kloure l sou lakwa. Yo kloure l sou lakwa. Se pou mwen menm avè w wi. Se pou mwen menm avè w wi. Mes bien-aimés, frè m, sè m, se pou mwen menm avè w wi. Se sa k fè levanjil n ap preche a, nou dwe preche l avèk tèt ansanm wi. Se sa k fè lè n ap gade, lè Jezi rive devan Pilat, lè Jezi rive devan Pilat, mes bien-aimés, nou pral wè ki sa k pral rive, ki sa k pral deklare. Paske Pilat di, mwen pa wè okenn rezon non pou nou kondane l amò. Pilat, wi, mes bien-aimés, li di, mwen pa wè rezon, mwen pa wè kisa nonm sa fè pou nou kondane l amò. Hein? Yo di non, li dwe kondane. Lè l rive yon moman, Pilat vin pa wè kisa pou l fè ankò. Yo oblije lèse tonbe. Li oblije lèse tonbe, mes bien-aimés. Pilat vin poze yon kesyon ankò, li poze kesyon sa a nan Matye chapitre 27, vèsè 22 a. Pilat poze kesyon, li mande yo, Bon, kisa pou m fè ak Jezi yo rele Kris la? Yo tout reponn li, Kloure l sou yon kwa. Pilat di yo, Ki move zak konsa li fè? Yo rele, Kloure l sou yon kwa. Kloure l sou yon kwa. Kloure l sou yon kwa. E vrèman, yo vin kloure l sou yon kwa. E paske se sa yo te bezwen, kloure l sou yon kwa. Se sa k fè mwen menm avè w, se pou n fè tout sa k depan de nou pou san sa ki te koule a, pou san sa ki te vèse a, san sa ki te koule. Li te koule pou mwen menm avè w. Yo krisifye l. Yo mete san l deyò. Yo di kloure l sou yon kwa. Kloure l sou yon kwa. Se sa k fè mwen menm avè w, devwa nou, se pou n mete tèt nou ansanm. Se pou n mete tèt nou ansanm. Se pou n mete tèt nou ansanm, frè m yo. Nou dwe mete tèt nou ansanm, wi. Nou dwe travay ansanm, wi. Nou dwe priye ansanm, wi. E si nou pa priye ansanm, mè byeneme, nou p ap ka wè Jezi, non. Si nou pa travay ansanm, nou p ap ka wè Jezi, non, mè byeneme. Nou p ap ka eritye richès li yo, tout byen l yo, nou p ap ka eritye yo, non. Nou p ap ka jwenn yo, non, mè byeneme. Kloure l sou yon kwa. Kloure l sou yon kwa. Chèf de tout dominasyon e de tout otorite, yo rele kloure l sou yon kwa. Le kòmansman e lafen, yo rele kloure l sou yon kwa. Il est le lion de la tribu, amen, de la tribu de Juda. Kloure l sou yon kwa. Pou mwen menm avè w. Levanjil la kounye a l ap preche, youn pa ka konprann lòt. E se si nou gen yon sèl randevou. E se si nou gen yon sèl randevou. Frè m yo, sè m yo, chèche jwenn mwen non. M ap chèche jwenn ou. An nou chanje tanperaman sa a. An nou chanje pale anpil sa a. An nou kite yo. An nou mete tèt nou ansanm. E si nou te mete tèt nou ansanm, mè byeneme, levanjil la t ap preche, wi. Si nou te met tèt nou ansanm, mè byeneme, anpil travay, anpil pouvwa, wi, nou ta genyen. Anpil otorite, wi, Bondye ta ban nou. Alelouya. Si n te mete tèt nou ansanm. Ou menm k ap tande m, lèzami abòne, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote vwa sa a pral pale nan zòrèy ou, m ta vle w konprann sa. Paske nan Jan chapitre 10, kote Jezi ap pale toujou, nan Jan chapitre 10, vèsè 9, se mwen menm ki pòt la. Jezi, li sot prezante tèt li antanke chemen, laverite, lavi. E kounye a l ap di, se mwen menm ki pòt la. Se mwen menm ki pòt la, mè byeneme. Moun ki pase nan mwen pou yo antre, la sove, la antre, la sòti, la jwenn manje pou l manje. Wi, se Jezi ki pòt la. Se pa li menm pou nou pase. Pandansetan, mè byeneme, ou anndan legliz vre, men èske w pase nan pòt la? Èske w pase nan pòt la? Si w pase nan pòt la, w ap renmen frè w, tande. Si w pase nan pòt la, ap gen tèt ansanm wi. Si w pase nan pòt la, levanjil la ap rive lwen wi, mè byeneme. Frè m, sè m k ap tande m la, èske w konprann? Èske w konprann sa m ap di w la? Si w pase nan pòt la, mè byeneme, n ap pataje amou fratènèl. N ap viv avèk inyon. Si nou pase nan pòt la, glwa a Dye. Paske lè w pase nan pòt la, w ap konprann mwen, m ap konprann ou. Lè w pase nan pòt la, ou pa ka nenpòt moun, ou pa ka aji nenpòt kòman, paske nou gen yon randevou. Randevou nou genyen, mè byeneme, se rankontre Jezi. Randevou nou genyen, se rankontre Jezi. Kote moun k ap tann Jezi yo? Kote zanmi k ap tann Jezi yo? Leve kanpe. Hein, leve kanpe. Leve kanpe. Wi. Kote moun, kote zanmi, kote sòlda ki p ap dòmi? Hein? Kote nou, kote nou, kote nou? E paske randevou sa a, nou pa ka dòmi, mè byeneme. Nou pa ka dòmi non. Randevou sa nou genyen an, mè byeneme. E fò m di w sa, Nou pa ka viv nenpòt kòman. Paske nou konnen zanmi sa a se yon zanmi fidèl. E li p ap ban m manti, li p ap ba w manti. Li p ap ban m manti, li p ap ba w manti. Li p ap ban m manti, li p ap ba w manti, li p ap ban nou manti, mes bien-aimés. Kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa kote w ap tande m, yo te kloure l sou lakwa pou mwen menm avè w. Li pa t kloure sou lakwa pou nou te viv jan nou vle. Li pa t kloure sou lakwa pou n te fè sa n vle avèk legliz la. E lè n ap gade legliz la, mes bien-aimés, nou wè legliz la gen pwoblèm, nou wè legliz la malad, legliz la vrèman, e li pa rete nan yon direksyon vrèman ki demontre ke l ap tann yon moun. Li pa rete nan yon direksyon vrèman ki demontre ke gon randevou. Kote nou, kote nou, kote sèvitè de Dye yo? Kote sèvant Bondye yo, sèvant ki deside, moun ki vle preche levanjil la, kote nou? Levanjil Jezikri a, kote nou? Wi. Lè sa a, se pa lè pou n ap jwe. E se pa lè pou n ap regle afè nou, men se lè pou nou defann non sa a, ki se Jezi de Nazarèt. E nou dwe travay, nou dwe travay pou avantaj Jezi. Nou dwe travay nan avantaj Jezi. Si l di, mwen se chemen an, mwen se verite a, mwen se lavi, enben nou dwe travay pou avantaj li. Nou dwe travay. Glwa a Dye. Avantaj Jezi, se travay pou nou ankouraje lòt yo. Se travay pou n al chèche lòt yo. Se mete tèt nou ansanm pou n rejwenn lòt yo. Hein? Gen moun ki ta vini wi. Gen moun ki ta vini wi. Men daprè sa yo wè nan legliz la, daprè sa yo wè k ap pase anndan legliz la, yo oblije pa vle vini. Yo oblije gon dekourajman. Kote nou, kote nou? Ann mete nou nan kondisyon non pou n al chèche yo. Si nou pa al chèche yo, nou pral rann kont wi mes bien-aimés. Reskonsabilite mwen menm avè w, se al chèche yo wi. E konbyen moun ki pral pataje e videyo sa? Konbyen moun ki pral pataje videyo sa? Wi. Ann al chèche yo. Gen jèn gason ki merite vini. Gen jèn fi ki merite vini. Gen mesye marye ki merite vini. Gen madan marye ki merite vini. Gen jèn gason k avèk boutèy nan men yo, yo merite vini. Men pou yo vini, se nou pou k al chèche yo. Nou pa ka meprize yo avèk boutèy la, nou pa ka meprize yo non avèk sigarèt la, nou pa ka meprize yo non mes bien-aimés. Kèlkeswa kote nou wè yo, nou pa ka meprize yo, men se pou n chèche jwenn yo avèk pasyans, avèk renmen, avèk tèt ansanm. Sèvitè Bondye yo, ann ale non, leve, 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 leve. Gon lè k ap fè nou lagè. An nou defann non sa. An nou lite pou non sa. Nou konnen byen kisa l te fè pou nou. Li sove m, li sove w. Li pa t sove m pou m te rete sèlman, men l sove m pou m al chèche lòt yo. Li sove w pou al chèche lòt yo. Li sove nou pou n al chèche lòt yo. Li sove nou pou n al chèche lòt yo kote yo ye, kote yo abandone, kote yo pa gen pèsòn, kote yo pa gen a ki kriye, vè ki ale, kote yo abandone, kote y ap viv men pa gen espwa. Alelouya! Ann al chèche yo, mes bien-aimés. Ann al chèche yo. Paske pawòl la di nan Jan chapitre 10 vèsè 10 la, li di lè vòlè a vini, se vòlò li vin vòlò. Paske se yon kreyòl li ye. Se touye li vin touye. Se detwi li vin detwi. Se sa ase li vin fè. Li di men mwen menm, men mwen menm, Jezi wi k ap pale la. Mwen vin pou moun ka gen lavi, epi pou yo genyen l an kantite. Lè vòlè antre l bay dekourajman. Lè vòlè antre gade l fè w kite legliz la. Lè vòlè antre l ba w dekourajman. Lè vòlè antre l fè w pa ka priye ankò. Lè vòlè antre l fè w pa ka al nan etid. Lè fòs vòlè antre l ap domine w. Alelouya. Li fè w kite gwoup koral la wi. Li fè w kite lajenès wi jèn fi. E se vòlè a ou k met tout bagay sa yo. Fò w jwenn yon pawòl nan jenès la. Fò w jwenn yon pawòl nan gwoup dam nan. E si w pa jwenn pawòl sa ou pa abandone. Men lòske w jwenn yon bagay ki pa rete w byen, ou pa gen lòt desizyon se abandone. Li di lè vòlè antre, se detwi l vin detwi. Lè l antre l detwi. Gade li mete nou deyò legliz la. Li fè nou pa ka li bib nou ankò. Li fè nou pa ka chante chan desperans lan ankò. Li fè nou pa ka desann sou jenou nou ankò. Kretyen yo, sèvitè yo, sèvant yo, leve non an avan. An avan kote wap tande m e kote wap gade videyo a. Wap tande vwa m men ou pa wè m. Men an avan, leve nan dòmi kote ou ye a. Lè vòlè antre, gade, li fè w pa kapab preche levanjil ankò. E panse l met nan tèt ou a, se panse pou abandone, se panse pou kouri. Pa kouri non, ann ale. Pa kouri, ann ale. Paske desizyon an se wè l fas a fas. Desizyon an se wè Jezi fas a fas. Se pou sa n ap travay. Se pou sa n ap lite. Se pou sa wi n ap batay. Sèvitè yo, pastè yo, evanjelis yo, ann ale non. An nou met men nou ansanm non. Se sa wi, san an pa t vèse non pou n t ap viv nan eta sa. San an pa vèse non pou nou te fè sa nou vle, men li vèse, mè byeneme, pou nou fè yon nwayo. Pou nou fè yon nwayo. Pou nou regwoupe nou. Pou youn rechèche jwenn lòt. Glwa a Dye. Pou youn rechèche jwenn lòt. Kote nou? Kote nou? Kote nou? Kote nou frè m yo? Kote nou sè m yo? Lè a rive nou pa ka nan dòmi. Daprè sa k ap pase la, daprè sa k ap rive la, li pa posib non pou nou rete dòmi. Li pa bon non pou nou rete dòmi. Men se lè pou nou kanpe. Se lè pou nou kanpe pou n di, mwen pa dakò nan sa k ap pase la. Se pou levanjil la preche avèk desizyon, preche avèk respè, preche avèk krentif. Alelouya! Paske kèlkeswa jan sa ye, gen yon jou n a va wè li nan syèl. Gen yon jou n a va wè li nan syèl. Gwoup bakòp, priyè pa lafwa rantre lakay ou pou vin ankouraje w, pou ede w avanse, avanse avèk vwazin nan, avanse avèk vwazen an non, avanse avèk zanmi an non. Ou menm elèv ki nan lekòl la, avanse avèk elèv la non. En, envite l non lakay ou, envite l nan tanp ou an, nan legliz kote w ap adore a. En. Envite l non, ba l envitasyon non. Ann avanse non avèk zanmi an k nan travay la. O! Kris mande pou nou tout ansanm. E n a va wè li nan syèl gen yon jou. Se pa mwen menm sèlman k bezwen wè l. Se pa ou menm sèlman k bezwen wè l. Men se nou tout ki bezwen wè l. Lòt yo bezwen wè l. Lòt yo ki nan kanaval bezwen wè l. Lòt yo ki nan rara bezwen wè l. Lòt yo ki anba tonèl vodou, yo bezwen wè l. Lòt yo k ap viv yon fason bezwen wè l. Kèlkeswa kote yo ye, yo bezwen wè l wi. Men nou pa ka meprize yo. Se pou n chèche yo, pou n ansenye yo, pou nou ba yo akolad. Pou nou regwoupe nou, pou nou chèche yo, paske lè n ap chèche yo, li mande pou nou gen plis pasyans lè w ap chèche a. Alelouya! Fòk ou gen pasyans wi, mè byeneme, lè w ap chèche yo a. Fòk ou gen pasyans, kèlkeswa nan eta l te ye, kèlkeswa jan w wè l ap viv, se pou w gen pasyans pou w kapab chèche l. Kote nou? Kote nou? Ann fè travay nou. Legliz la pa fè travay li ankò. Hein? Legliz la pa vle fè travay li. Legliz la pa vle fè travay li. Travay Bondye mande pou n fè a. Travay Jezi kite pou n fè a. Nou pa fè l nan jan pou n fè l vre. Nou pa gen tan pou travay la. Nou gen tan pou n regle afè nou. Nou gen tan pou n regle afè nou. Men nou pa gen tan vrèman pou n chèche lòt yo. N ape jwi nan glwa li sou tè sa a. E n ape jwi nan jwa, nan glwa li sou tè sa a. Men gen yon jou, nou va wè li nan syèl. Mes bien-aimés, amis dans le Seigneur, les abonnés, Bondye beni nou. E pataje, pataje, pataje avèk frè w, avèk sè w. Mande yo pou yo abòne. Ou menm ki vle avanse, abòne avèk chanèl la. Ou menm ki vle avanse nan levanjil, abòne. Abòne, kèlkeswa fason moun nan te ye, kèlkeswa jan l t ap viv la, kèlkeswa nan eta l te ye a, chèche jwenn li, ansenye l. Alelouya! Paske l pa ka rete nan eta l ye a. Ou pa ka kite l jan l ap viv la. Ou pa ka kite l paske w konnen l pa bon. Se pou ansenye l pou l vin jwenn Jezi. Se pou ansenye l pou ke l avanse. Se pou ansenye l. O, amèn, alelouya. Kèlkeswa kote w ap tande m, pataje, pataje, mes bien-aimés, pataje. Les amis abòne, pataje. Pataje, mande frè nou yo pou yo abòne. E avèk chanèl sa ki se gwoup priyè Bakò pa lafwa, dirije de pastè Gérard Louis. Kèlkeswa kote w ap tande m, kèlkeswa kote w ye, Bondye beni w, Bondye pran swen w, Bondye pwoteje w. An nou leve, an nou leve pou nou fè travay sa pou Lesenyè. An nou leve pou nou fè travay sa pou Lesenyè. An nou leve, mes bien-aimés, pou nou fè l. An nou mete nou sou brigad nou. An nou pran desizyon nou. An nou mete men nou yo ansanm, mes bien-aimés. Paske Jezi ap retounen. Jezi ap retounen, mes bien-aimés. Jezi ap retounen. Jezi, wi, l ap retounen. Nan Matye chapit 24, vèsè 29, li di, moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. Moun Bondye voye nan lachè a ap tounen. Men byeneme, kèlkeswa jan sa ye, Jezi ap retounen. Jezi ap retounen, an nou fè travay nou. Malgre gen anpil moun ki di se pa vre, sa p ap fèt. Gen moun ki konprann Jezi p ap retounen. Men byeneme, an nou travay non. Pa koute moun k ap dekouraje w. Pa koute moun ki vle debranche w. Hein? Nan vèsè 30 la, li di lè sa a, n a wè siy nan syèl la. E li di, gade, k ap fè nou konnen moun Bondye voye nan lachè ap tounen. Li di, lè sa a, li di, tout nasyon ki sou latè pral kriye. Tout pèp ki sou latè pral kriye, yo pral rele, Yawè! Moun Bondye voye nan lachè a ap vini. Anwo nyaj yo nan syèl la, avèk pouvwa nan mitan yon bann bèl bagay. Men byeneme, èske w pa ta renmen patisipe? Èske w pa ta renmen patisipe? Mwen vle patisipe wi. Mwen menm m ap la wi. Èske w pa ta renmen la? An nou travay non pou nou la. Ede lòt yo non. Ann al chèche lòt yo non. Pou yo kapab la. Paske daprè sa k rive la, nou pa ka kite yo non. Se pou n al chèche yo. Kèlkeswa sa k ap pase nan mond lan, kèlkeswa sa k ap pase sur la tè, mes bien-aimés, pa kite bagay sa yo toumante w, men an nou preche levanjil la non, ann al chèche lòt yo, ann al chèche yo. Se mwen menm avè w ki pou al chèche yo. Se mwen menm avè w ki pou al dèyè yo. Se vi mwen menm avè w ap mennen an nan legliz la ki pral ankouraje yo vini. Alelouya. An nou pa kouri dèyè yo. Kote kretyen k ap travay yo? Kote sòlda yo? Kote sèvitè Bondye e k ap travay pou avantaj Jezi? M ap travay nan avantaj Jezi. M ap travay pou m ba l avantaj. Ou menm ou bezwen travay pou ba l avantaj. E si w travay, men byeneme, pou ba l avantaj, ou va rekonpanse. Ou va rekonpanse. Ou va rekonpanse. Men byeneme, ami dan le Senyè, mwen kontan pou m te ankouraje w atravè pawòl sa a, atravè deba sa a, e m te vin ankouraje ou. Pandan w ap tande pawòl sa a, m ta renmen w reflechi. M ta renmen w reflechi pou di m, èske w santi vrèman w ap fè travay ou? Èske w santi vrèman e w ap fè travay la? Glwa a Dye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pran swen w. Ke Bondye pwoteje w. Depi o kòmansman e pou jiska lafen. Ann ale, frè m yo, ann ale, sè m yo. Pa rete chita. Ou menm ki nan vil pwovens yo, an nou pran lari, an nou pran mòn yo. Ou menm ki nan vil yo, an nou mache. Pran yon jou non, kite komès la, pran yon jou non, kite travay la, ann ale. Yon jou wikenn, mè byeneme, ou ka pa ka pèdi jou, men yon jou wikenn. Ann ale non. Ann ale non, l mèt aprè yon dimanch, menm delè w pa ta nan sèvis di swa. Ann ale pou yon aprè midi pou al fè travay sa, epi w ap wè ki kòman w ap jwenn gras e favè Bondye. Mwen renmen w nan Jezi. Bondye beni w, Bondye pran swen w. Si w kontinye travay sa, ou va jwenn gras, ou va jwenn benediksyon e w va eritye wayòm syèl Bondye a e ki ap vin etabli. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pran swen w. Se te zanmi w, Pastè Gérard Louis. Mèsi. Babay. M ale. A la pwochèn.